E nòmalman, e nou santi pandan nou la, pou nou fè anons sa, pou samdi si Dye ve, pou nou fè premye jèn nan ane a, a 8 è. Paske swit avèk anons ki gen sou do peyi nou, 7 fevriye, e samdi ap 6 fevriye, e pa vre? E m santi m te motive anpil pandan adorasyon an pou nou te wè pou n te jene le 6 fevriye. Le 6 fevriye a 8 è, n ap tann ou pou n kapab rele Mèt nou an. Paske l di si pèp mwen renmen anpil la, si l pwostène devan m, li rele m pou l mande m, m ap geri peyi. E n konnen Bondye nou an kapab fè sa. Amèn. Samdi si Dye ve a 8 è n ap tann ou pou n kapab jene pou Bondye di yon mo pou Ayiti. Paske bagay yo konplike. Bagay yo konplike. Bagay yo konplike. Paske nan moman moun ou pa ta panse w tande nan kidnapin. Nan moman moun ke w pa atann ou tande nan kidnapin. Panse bagay yo konplike pou peyi. E dezyèmman nou genyen nòmalman n ap gen yon vizit dezyèm dimanch lan ki se Dyak Raymond Philosthène k ap la dimanch si Dye ve, dezyèm dimanch lan. Men l ap vini se paske nou gen yon bon ti tan nou pa ale Lajiatè. Tout demann ke yo fè nou pa ka ale, men pou yo menm yo gen dwa panse se paske yo li pa janm vini ki fè m pa ale, men se pa t sa, se paske tan an pa pèmèt mwen nan moman an pou m soti. Amèn. E m panse l ap la, panse e se va selebrasyon osi anivèsè m, dezyèm dimanch fevriye a, paske m fèt le 13 fevriye, samdi ap 13 fevriye. E nòmalman nou va selebre l dimanch maten, dezyèm dimanch k ap vini le 14 fevriye. Amèn! Amèn! Nou fè yon lekti pou ou, se nan Jenèz chapitre 37, le verset 19, ki di konsa, Ils se dirent l'un à l'autre, Voici le faiseur de songes qui arrive. E nòmalman nou konnen liv Jenèz lan vle di kòmansman. E nou ap lekti ke nou fè pou ou a, se nòmalman la famille de Jacob ke nou pral pale yon ti kras de Joseph a maten an. E nan lekti ke nou fè pou ou a, e kisa Joseph li menm li sinifi, pandan ke Rachel li menm li fin nòmalman li pat ka anfante pou Jacob, epi lè l vin anfante, li te rele Jacob, li te rele pitit lan Joseph, ki vle di, sa vle di, pwogrè, ki vle di genyen plis toujou, gen dèyè toujou. Dakò? Sa vle di plis pwogrè, li kapab fè lòt pitit ankò. An gwo, an gwo se sa ke sa vle di. Nòmalman, lè n ap etidye istwa Jozèf lan, nou wè gen plizyè bagay ke lè w fè konparezon antre Jozèf e Jezi, m panse w ap wè pa tèlman gen gran diferans de kèk istwa, menm jan yo te vann Jezi pou 30 pyès dajan e yo vann Jozèf pou 20 pyès dajan. E kiyès nòmalman ki te fè deklarasyon sa a ki di, Voici le faiseur de songes qui arrive? Se te frè Jozèf yo ki te fè deklarasyon an. E nòmalman nou pral ba w rezon ki te fè yo fè deklarasyon an. E gen yon bagay ke n a tire nan istwa sa a maten an. Premye bagay ke n a tire nan istwa sa a, istwa Jakòb avèk pitit li yo, nòmalman nou jwenn kote Jakòb te plis renmen Jozèf ke tout lòt pitit li yo. Kisa k nòmalman e sa pral pèmèt ke timoun yo, yo rayi Jozèf. Ebyen, de mèm, kisa n kapab atire kòm leson pou nou maten an? Ou menm ki gen pitit ou, si w montre w renmen plis youn plis ke lòt yo, ou pèmèt ke lòt yo y ap rayi sa w plis renmen an. Jakòb te bay nòmalman tinik la a kiyès? A Jozèf, paske se pitit ke l te plis renmen. E dezyèm bagay ki atire atansyon n nan istwa a, se paske Jozèf te genyen yon apèl sou lavi l. Jozèf te genyen yon bagay espesyal sou lavi l, paske Dye te montre Jozèf kiyès ke l ap ye demen, li te gentan wè sa nan vizyon. Li te gen pou l kòmande. E vizyon sa a ke nou wè ke Joseph pral rakonte, premye vizyon ke l te fè, li te wè genyen nòmalman plizyè pake zèb, men li te wè pake zèb pa l la kanpe nan mitan. Hein? Li wè pa l la kanpe nan mitan. Epi, mesye yo ta pral di, mesye sa yo ta pral di ke nòmalman, ebyen sa w vle di, ou vle di ke ou genyen pou kòman? Kòmande l. E l pral fè yon dezyèm vizyon. Menm Jakòb te gen pwoblèm ak dezyèm vizyon an, paske Jakòb te di, ebyen ou vle di menm mwen menm, kòm papa w e manman, nou genyen pou nou koube devan w. Men m ap di sa maten an, vle pa vle, sa w dwe pou w ap ye kan? Konplo pa konplo, Sa w dwe ye wa, w ap ye l kan? Amen. Yo mèt fè plan sou plan, sa Dye gen sou vi w la, w ap reyalize kan? Paske ban m di w yon bagay, depi w ap sèvi Bondye, ou wè w pèsekite anpil, konnen Bondye gen gwo plan sou lavi w. Amen. Nou pa konprann sa m di a. Paske si nou te konprann sa m di a, m t ap jwenn plis amèn de sa m di a. Depi w ap sèvi Bondye, ou se yon moun ki nan, sa vle di Dye, ou enpòtan lakay Bondye. Ou gen gwo travay ke Dye pral konfye w demen. Ou plis pèseki. Ou plis pèsekite. N ap gade istwa Jozèf. Jozèf, mesye yo, malgre Dye li bay nan vizyon, li di Jozèf kiyès Jozèf ap ye demen. Men mesye yo pa t vle dakò non. Yo vle defèt plan Bondye sou lavi Jozèf. E lè mesye yo vin di, men moun ki renmen fè rèv lan, men l ap parèt. E kisa Jozèf vin fè silvouplè? Se paske Jozèf, Jakòb wè l poko wè mesye yo, li voye Jozèf ale al pote manje bay mesye yo. Men pandan Jozèf li menm li wè frè l yo, l kontan, pandansetan frè yo, yo menm, y ap fè plan pou yo touye Jozèf. Y ap fè plan pou yo touye Jozèf. Gen lòt bagay ke n te ka di toujou nan istwa sa a. Pandan ke y ap fè plan pou yo touye Jozèf, men Ribenn kòm premye pitit, epi pandan ke mesye yo di, N ap pran l, n ap touye l, n ap fouye l nan pi a. Ribenn di, Non, nou pa ka fè sa. Frè nou l ye. Nou pa ka ap fè san frè nou koule. Li di, Pran l, mete l nan pi a pito. Ou konprann? Ribenn t ap fè yon mwayen pou l te pwoteje lavi Jozèf. Paske Ribenn pa t vle pou Jozèf te pèdi. Men pandan Ribenn vire, epi machann yo vin ap pase, ap prale ann Ejip. Epi, Jida, non sa a papa, non sa a frajil. Jida, li aranje pou yo vann Jozèf. Pou konbyen? Pou 20 pyès dajan. Menm jan yo te vann Jezi, Jida. E menm Jida sa a, ki se yon lòt Jida, li dakò pou l konplote, pou l vann Jozèf. Non sa a papa, ou kwè bon moun ka gen pitit li pou l rele l Jida? Yo vann Jozèf. Yo vann Jozèf pou ki sa? Pou yo fini avèk plan sa a, avèk vizyon sa a, avèk pwojè sa a ke Dye gen sou lavi Jozèf. Men pandansetan, sa ke yo fè a, se paske l te nan plan Bondye. Fò Jozèf te pase konsa pou l te kapab leve. E m ap di w sa maten an, gen bagay ke ènmi an fè pou ou, se yon benediksyon li ye sou lavi w. Li menm pou li menm, li panse l fin ak lavi w, men pandansetan se lè a li beni w plis. Moun yo te fè l, se pou yo te ka fini avèk Jozèf. Men pandansetan, fòk yo te fè l pou Jozèf te ka leve. Paske si Jozèf te rete lakay papa l, li pa t ap. Fòk sa te fèt. Men sa ki enpòtan, gen yon bagay ke m ta renmen di w maten an. Jozèf se te yon vizyonè, yon moun ki renmen fè vizyon. E ou pral jwenn nan vizyon ke Jozèf renmen fè, ou pral wè nan menm nan prizon an, se menm vizyon sa k pral libere Jozèf. Gen kèk bagay ki te nan lavi Jozèf ki te enpòtan. Paske lè Dye gen apèl sou vi w, gen bagay ke w dwe genyen nan lavi w. Amèn. Gen bagay ke w dwe genyen nan lavi w. Sa vle di ou pa nenpòt ki, ou pa ka fonksyone jan w vle, ou pa ka fè sa w vle. Lè Dye fè apèl avè w, lè Dye ap sèvi avè w, lè Dye gen plan sou vi w, ou pa ka fonksyone jan w vle. Premye bagay ke Joseph te gen nan lavi l, Joseph était un homme de caractère. Ou se yon moun ki gen karaktè jodi a? Hein? Ou se yon moun ki prè pou kanpe djanm nan tout sa w ap fè, nan tout desizyon ke w ap pran? Jenèz 39, le vèsè 10. Kisa l di? Quoiqu'il parlât tous les jours à Joseph, il refusa de coucher auprès d'elle, d'être avec elle. A kiyès? Nòmalman, malgre madan Potifa t ap fè tout sa pou l fè, pou l te echwe Jozèf nan plan Bondye, men Jozèf te refize pou l te kouche avèk madan Potifa. Paske Jozèf gen plan Bondye sou la, li dwe gen respè sa. Li dwe limite, li dwe nòmalman gon limit sou li. Dezyèm bagay ke Jozèf te gen nan lavi l, ke ou menm ou bezwen gen antanke moun, ke Dye fè apèl avè w. Paske w toujou ap chante. Sa vle di, mwen sonje byen ki jou li te delivre m. E mwen konnen mwen fini avèk peche. Paske mwen jwenn delivrans e kè mwen fin asire. Delivre nan peche pou toujou. Li te pran pasyans avè w wi pou te la. Èske se ou ki ta dwe ap sèvi l konsa? Pou pasyans mèt la pran avè w pou l mete w la a, epi se ou menm k ap fè tout betiz sa anndan legliz? Pou pasyans mèt la pran avè w pou l mete w la a, jounen jodi a, se ou menm ki pèmèt fò y ap veye w pou y ap wè kòman w ap viv? Non! Yo pa ta bezwen ap veye w, paske antanke kretyen m pa ka ap veye w. M dwe kwè nan pawòl ou. Lè w di m bon, pastè, m ap batay pou m viv jan Bondye mande a, m dwe kwè l. Paske antanke kretyen, ou dwe pale laverite. Lè w di m pè, lè w di m, pastè, m prè pou m reziste anba tout tantasyon ki pral parèt anfas mwen, m dwe kwè l, paske w se sèvitè de Dye, mwen dwe kwè nan pawòl ou. Men jounen jodi a, ou pa ka kwè nan sèvitè Bondye. Jounen jodi a, menm yon pastè pale devan w, ou mal pou kwè l. Jounen jodi a, sa vle di dyak pale devan w, predikatè pale devan w, evanjelis pale devan w, ou mal pou kwè l, paske w konnen pa gen tip de moun yon moun ka ye pou l pa bay manti. Li prè pou l ap bouche laverite. Men Jozèf te di non avèk madan Potifa. Paske l pa gen dwa souye, li pa gen dwa viv, li pa gen dwa fè aksyon sa. Joseph était un homme sympathique. Nan Jenèz 39, le vèsè 21, Letènèl fut avec, Letènèl fut avec Joseph et il étendit sur lui sa bonté. Sa vle di Letènèl, kisa l mete sou Joseph? Bon, bonte. Lè yo pale de bonte, sa vle di se yon moun ki bon. Li mete bonte l nan li. Bonte, sa vle di pou Joseph aji byen anvè tout. Trè senpatik. Et il le mit en faveur aux yeux du chef de la prison. Pou l mete l aux yeux du chef de la prison, fòk Joseph te aji byen. Pou chèf prizon an, nòmalman yo te wè Joseph a bon zye. Men si Joseph te rive nan prizon, se batay li t al batay a lòt prizonye. Hein? Nan nenpòt sikonstans ou bezwen rete trè senpatik. Twazyèm bagay ke Joseph te gen lakay li, était un homme pratique. Jenèz 40, le verset 14, kisa l di? Mais souviens-toi de moi quand tu seras heureux et montre, je te prie, de la bonté à mon égard. Parle en ma faveur à Pharaon et fais-moi sortir de cette prison. Sa vle di, nan pratik ke Joseph te genyen an, ki se fè vizyon, nòmalman, pandan ke mesye yo ki nan prizon avè l lan, yo fè yon sonj, epi Jozèf pral eksplike yo, epi Jozèf fin eksplike yo, li di, pa bliye m! Pa bliye ou menm ki gen pou repran manto e ki gen pou repran travay ou ankò. Pa bliye m. Sonje m. Wa di Farawon ke gen yon nonm nan prizon an. E se sa ki pral met Jozèf deyò. Paske li ap chèche kiyès ki pou bay esplikasyon vizyon Farawon. Epi se lè a mesye a pral sonje gen yon Jozèf nan prizon an. Ki se yon vizyon, ki se yon nonm ki konn eksplike sonj. Yo fè apèl ak Jozèf. Tout sa ke w ap bat pou w respekte nan tan sa a, nan vi sa a, y ap itil ou demen. Ou p ap fè l pou sèlman Bondye, men w ap fè l pou vi w, w ap fè l pou pitit ou osi. Paske lè w bon anvè moun, sa pèmèt pitit pitit ou li benefisye. Men lè w ap viv mal anvè moun, sa pèmèt pitit pitit ou yo viv mal anvè. Paske yo di entèl se t on malfektè ke l te ye. Ou mèt pa konn touye moun non, men depi w pa viv byen anvè moun, ou pa vle wè moun, yo ba w non malfektè. Malfektè w ye. Paske w pa renmen moun bò kote w. Antanke kretyen, ou dwe renmen moun bò kote w. Joseph était un homme positif. Katriyèmman, Jenèz 41, le verset 36 à 38, ki sa l di? Ces provisions seront en réserve pour le pays, pour les sept années de famine qui arriveront dans le pays d'Égypte, afin que le pays ne soit pas consumé par la famine. E nan vèsè 37 la, li di, Ces paroles plurent à Pharaon et à tous ses serviteurs. Nan vèsè 38 la, li di, Et Pharaon dit à ses serviteurs, Trouverions-nous un homme comme celui-ci, ayant en lui l'Esprit de Dieu? Èske n kapab jwenn yon nonm isi ki kapab genyen Espri de Dye ki nan Jozèf la? Pa gen yon nonm pozitif ke nèg sa. E Farawon pral di, pa gen lòt moun ki kapab pran responsablite sa, se nonm sa. Hein? Antanke yon nonm ki soti nan yon peyi imilye, yon peyi ki pa ka manje, e ou konprann, ou konprann, ou wè kòman frè l yo t ap vin chèche manje ann Ejip. Men pandansetan, l pral leve kòm premye minis. Nan peyi ki sa? Nan peyi Ejip. Dènye bagay ke n ap di w maten an, Joseph était un homme indulgent. Kisa sa vle di endiljan? Était un homme qui excuse, ki tou prè a ekskize, ki tou prè a padone. Sa vle di, si w di w gen Kris nan lavi w, ou dwe tou prè a padone. Paske kisa salmis lan deklare? Li di, Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Si Kris anndan m, mwen dwe renmen padone. Paske Kris renmen padone. Si m pap padone frè m, si m ap di, di li te mèt tonbe sou lestomak mwen, m pap padone w, m poko gen Kris anndan m. Pa gen asòti de la. Kris toujou prè pou l padone. Dye pa janm, sa vle di, dekouraje avèk nou. Ebyen, menm jan li pa janm dekouraje avè n, nou menm tou sa pa janm dekouraje a pèsonn. Si n di n ap sèvi Bondye tout bon, li pa janm dekouraje avè n. Li toujou prè. Bonte li, li dire a jamè. Li dire pou toujou. Dakò? Jozèf, malgre sa frè l yo te fè, frè l yo panse lè yo te parèt yo vin rekonèt se Jozèf, yo pran kriye. Paske yo konnen Jozèf pral vanje. Jozèf pa t vanje. Jozèf pa t vanje. Dayè, Jozèf te menm di yo, sa vle di sa yo fè a, se fòk li te fèt pou l te kapab, nòmalman, pou yo menm yo te kapab libere. Jounen jodi a, w t ap gen kouraj sa yo? Pou yon moun fin fè w mal, pou yon moun ta vann ou, epi kounye a pou ta wè l fas a fas, li vin dèyè manje lakay ou? Eh! Mwen gen moun la papa ki tap kouri dèyè moun sa bout baton. Hein pou tap di epa ou sa ki te lagem nan pwi a, epa ou sa ki te vann mwen an. Ou panse m tap mouri, m pa mouri. Ebyen yo pa tap pè non pou yo oze pou yo di, ebyen m pa mouri, Bondye m sove m, Bondye sove m m pa mouri, Bondye m nan sove m. Bondye w la sove w? Si se Bondye ki sove w tout bon, lè ènmi an te atake w la, Ou pa dwe aji mal anvè moun ki te fè w mal la. Ou dwe aji byen anvè moun ki te fè w mal la. Pawòl Bondye di, fè byen a moun ki fè w mal. Se pa a moun ki fè byen non. Dèfwa nou mal konprann vèsè sa a. E pa a moun ki fè byen non pou n fè nou mal, pou n fè byen an. Paske jounen jodi a nou wè moun ap bay moun kòb paske yo konnen y ap jwenn kòb an retou. Moun ap fè byen avèk moun ki kapab ba yo l an retou. Jounen jodi a, ou malere, ou malere, ou pa gen lajan, ou vin, ou pap gen lajan, paske lajan al kay la, lajan. Èske nou menm legliz nou dwe chita nan reyalite sa a? Èske legliz dwe chita nan sa a? Non! Legliz, lajan kretyen an, si m gen mwayen, mwen dwe sipòte pòv yo. Men se pa bay kòb mwen a rich, paske pa gen benediksyon lè m bay yon moun ki genyen deja. Men gen benediksyon lè m bay yon moun ki pa gen, ki pa gen. Ou bezwen bay yon moun ki nan nesesite, men pa bay yon moun ki pa nan nesesite. Jounen jodi a, m gen dwa gen 5 kostim, epi w parèt ou vin fè m kado yon kostim, pandansetan gen yon frè k pa menm gen yon grenn. Se yon benediksyon l ye? Hein? Jounen jodi a, m gen 10 000 reais nan bank, epi kounye a, ou parèt, ou vini, ou fè m kado 1000 reais, yon benediksyon l ye? Pandansetan gen youn ki pa ka manje, ki bezwen sipò w. Pa bliye, Dye ba w li fè w genyen, se pou w kapab ede yon lòt. Otrefwa m t ap tande yon sèvitè pou m fini, li di gen moun se tèt kamyon l ye. M renmen mo sa a wi. Ou konn sa k rele tèt kamyon an? Tèt kamyon li la pou l ap rale, li ka rale plizyè machin dèyè l. Sa vle di pandan Kris, pandan Dye fè w rive a, se pou w ka rale plizyè machin dèyè w. W ap rale yo dèyè w pou yo rive tou. Men se pa fin rive epi pou di se travay mwen ki mete m la. Jan m redi di nan Awolan la. Jan m swe nan Awolan la kounye a pou m ta gen lajan pou m ap bay entèl. Sa. Non. Antanke kretyen nou vle nou dwe viv tankou moun sove. Kòman moun sove viv? Moun sove se kòmsi, sa vle di lajan sou tè a, nòmalman li pa pran pran yo fè richès, pandansetan on lòt ap sou. L ap viv tout jou l yo kòm yon dènye. L ap anplwaye talan l yo. Paske nou tout nou gen pou n jije. Lajan k nan men w lan ou gen pou ou rann kont avè l. E sa k fè mèt la deklare pou l di, pandan m ap fini, mèt la deklare pou l di li pi fasil pou yon chamo pase nan yon tou zegwi ke yon nonm rich antre nan wayòm nan. Paske nèg rich yo, yo ògeye. Plis ou gen lajan, se plis ou ògeye. Plis ou gen lajan, se plis ou lwen Bondye. Dakò? Maten an, nou kapab di w maten an, bat pou viv yon vi apa pou Bondye. Fè sa, paske gen rekonpans pou ou ka ki rezève. Gen rekonpans ki rezève pou ou. An nou kanpe. Si w dakò lite nan kò sa, gen rekonpans ki rezève pou ou. Si w te fè mal avèk yon moun, gade sa Jozèf fè, malgre frè l yo te fè l mal, men l te fè byen avè yo. Si w te fè mal avèk yon moun ki te fè w mal, ou te ba l mal kòm rekonpans, maten an, vin mande Bondye, mande Bondye padon maten an. Mande Bondye padon. Li prè pou l tande w, pou l padone w. E n ap toujou di, si w gen yon ènmi, li mèt pa legliz lan, li mèt legliz lan, aprè sèvis lan, al jwenn li, di, nou pa ènmi ankò. M sonje m te di sa otrefwa, te gen yon sèvitè k fè l, e m jwenn temwanyaj la. Sa vle di nou gentan jwenn 2 sèvitè k fè l len dèyè lòt la legliz la. Ki al jwenn yon ènmi ke yo genyen epi yo fè akolad. Se sa kretyen an. Anyen ankò. Se pwouve, sa vle di bonte ke Bondye mete nan ou a, se montre lapè a moun. Se pa aji nenpòt kijan. Se pa fè sa w vle. Se pa joure jan w vle. Se pa kritike jan w vle. Men se renmen moun ki bò kote w. Kisa l di? Aime ton prochain comme toi. Kiyès ki pwochen nou? Nou tonbe nan vèsè sa a dèfwa wi. Sa vle di pwochen m nan se moun ki legliz la sèlman. Pwochen m nan se moun ki bò kote m nan, ki ap viv bò kote m nan sèlman. Non. Sa vle di, pou m kapab di l an dotre tèm, se pou w renmen tout moun. Ou panse pou w fè byen ak tout moun. Maten ou bezwen bay akolad avèk ènmi w yo. M pa bezwen konn si l legliz la ou pa. Ou bezwen bay akolad avè l. Li mèt te Ayiti, rele l nan telefòn di, nou pa nan kont ankò. Paske gen moun ke w gen kont avè l li ka anpeche w antre nan wayòm Bondye a. Gen de kont w ap jere, m ap di w sa sensèman, si w mouri jodi a avèk kont sa w ke w ap jere a, pa di ke w al nan syèl, nan lanfè tou dwat. Tou dwat. Tou dwat. Ou bezwen jere zafè w dabò. Ou bezwen jere zafè w avèk Bondye. Fè priyè sa a. Mande Bondye padon pou yon bagay ke w te fè yon moun. Pou yon mal ke w te fè yon moun. Pou yon moun ke w te fwase. Pou yon moun ke w te fè yon bagay jiskaprezan, de ran dlo ap koule nan zye l. Paske w te di l yon pawòl. E pawòl sa a, si w pa ale pou w al pale avè l, li gen pou l soti sou kè l jiskaske l mouri. Gen pawòl ke w di yon moun, se sèl ou k ka leve l nan lespri l. Pèsòn ankò pa ka leve l nan lespri l. Se mwen ki te fè mal la, se mwen ki te di pawòl la. M ale kote moun nan. Sèvant oubyen sèvitè, m te di w yon pawòl. M santi Dye, li touche m maten an. Li di m sa m te di w la, m dwe mande w padon. Jodi a, padone m. Padone m paske lè m te di w li a, se Satan ki te itilize m. Men jodi a, m vle w padone m. Ou konn sa w fè lè w fè sa? Ou pèmèt frè w la oubyen sè w la, si l pa t kretyen, l ap vini a la repantans osi. Paske l ap wè gen bon bagay lakay Bondye. Men si w anndan legliz la w ap fè mal ak moun, se mete w ap met moun deyò anndan legliz. Malè a moun k ap mete moun deyò anndan legliz, men byennere a moun k ap fè moun vini, vin lakay Bondye. Fè priyè sa a, mande l padon. Amèn. Papa, nou pwoche devan w nan moman sa a. Men pèp ou a vini kote w maten an. Yo konnen yo pa bon. Yo konnen yo fè w di tò, yo konnen yo fè de bagay ki pa fè w plezi. Men menm jan yo t ap tande lavi Jozèf, yo t ap tande tout sa ke Jozèf te dakò respekte pou l te kapab nòmalman antanke yon aple de Dye. Maten an, pèp ou a, li vle fè sa maten an. Li vle bay akolad ak ènmi li yo. Li vle fè byen ak moun ki te fè l mal. Li vle fè eskiz ak tout moun ke l te fè mal. E konsa, va gon revèy espirityèl ki eklate pami nou. Paske pou revèy espirityèl la eklate legliz la, legliz la bezwen repanti. Legliz la bezwen soti nan sa l ye a. Fè sa pou nou, Pè. Touche chak moun ki la, touche konsyans yo. E pèmèt ke yo fè sa avèk nou, Pè, nan non de Jezi nou priye w. Amèn. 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 Pandan ke nou pral fè prezantasyon.